Lachin se yon peyi ki nan kontinan Azi an, espesyalman nan pati lès lan. Li se peyi ki gen plis moun nan mond lan, swa yon kantite de 1.4 milya moun. Donk sèl li menm gen anviwon 1 sizyèm moun nan tout moun k ap viv nan mond lan. Li se yon peyi kominis e aktyèlman li se dezyèm peyi ki pi rich nan mond lan. Men nan peyi Lachin, gouvènman an entèdi a tout pèp lan pou yo pa itilize kèk aplikasyon tankou YouTube, Facebook e Instagram, ki se 3 aplikasyon ki vrèman popilè atravè tout mond lan. Gouvènman an chwazi fè sa pou plizyè rezon e ki parèt trè lojik. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konn poukisa. Pa ezite bay videyo sa yon like si w apresye ide a, e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, e aktive ti klòch la, yon fason pou w pa rate okenn videyo sou chanèl la, paske lè w fè sa, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou sou aparèy w ap gade videyo a chak fwa yon videyo poste sou chanèl la. Tout sa w dwe konnen sou vrè rezon ki fè gouvènman chinwa a entèdi pèp li an itilize ni Facebook, ni Instagram, ni YouTube, enstale w byen pou al dekouvri yo ansanm avè m. Instagram. Instagram se yon aplikasyon, yon rezo sosyal e osi yon sèvis de pataj foto e videyo ki fonde an 2010. Depi lè li te lanse a, li te disponib nan peyi Lachin, men 19 septanm 2014 lan, gouvènman Lachin nan ta pral bloke l pou de rezon ki trè senp. An 2014, te gen anpil Chinwa ki t ap manifeste nan peyi an an favè de la demokrasi e yo te itilize Instagram kòm rezo pou yo te kapab poste imaj yo, poste videyo, yon fason pou ankouraje tout moun vin ede yo manifeste pou yo te kapab ba w sa ou vle a. Alepòk, se te yon dezòd total nan peyi an, peyi a te chavire tèt anba. E touswit aprè, gouvènman an te rapid bloke Instagram yon fason pou imaj yo pa t ale twò lwen e pou mouvman yo an pa t mache vrèman. E kòm sanksyon, li te deside bloke Instagram paske li te pèmèt sa fèt. Pou yo menm, se te vrèman yon gwo dezòd paske yo jije ke Instagram ta sipoze bloke kèk imaj yo t ap poste yon fason pou imaj yo pa t ale twò lwen. E malgre manifestasyon an te fini, tout bagay te vin nan nòmal yo, gouvènman peyi Lachin pa janm deside padone Instagram yon fason pou yo te kapab debloke l, paske jis kounye a yo toujou kite l bloke, li pa disponib ankò nan peyi Lachin. Donk se sa k fè jounen jodi a pa gen okenn moun k ap viv nan peyi Lachin ki ka itilize Instagram legalman anndan peyi a. Facebook. Facebook se yon sosyete amerikèn ki kreye an 2004 lan pa Mark Zuckerberg. Li se yon jeyan sou wèb lan e nan moman sa yo la li gen plis ke 65 lòt ti aplikasyon ke li achte nan mond lan. Li se pi gwo rezo sosyal ki egziste nan mond lan e depi kèk tan aprè ke li te fin kreye, li te disponib nan peyi Lachin e anpil Chinwa te kouri itilize l paske yo te vrèman renmen l. Kèk tan aprè, swa nan mwa jiyè nan ane 2009 lan, Leta nan peyi Lachin ta pral entèdi aplikasyon an pou vyolasyon règleman peyi an swit a yon dram ki te pase, kote ke plizyè militan Xinjiang te itilize aplikasyon an pou yo te kapab òganize yon gwo zak malonèt nan peyi an e sa ki te lakoz anviwon 200 moun mouri e majorite nan yo se te fi avèk timoun piti. Donk trajedi an te vrèman fè anpil moun mal e sa ta pral rann gouvènman chinwa a bloke Facebook nan peyi a. Malgre anpil pale te fèt avèk dirijan Facebook yo, anpil vizit te fèt nan peyi Lachin yon fason pou yo te gen yon akò avèk leta nan peyi an, gouvènman chinwa a pa janm aksepte padone Facebook e debloke l, paske jis kounye a nan moman m ap pale avè nou an, Facebook legalman okenn moun pa ka itilize l nan peyi Lachin. YouTube. YouTube se meyè sit ebèjman videyo nan mond lan e pa gen dout nan sa. Plis pase 2 milya moun chak mwa vizite sit lan e selon chif ke ekip YouTube la te soti pou mwa jen pase an la, moun yo gade plis pase 80 mil videyo chak segonn, sa vle di tèlman gen vizit sou sit lan, anviwon 80 mil moun konekte sou sit lan chak segonn e yo klike sou yon videyo byen rapid. E pa jou, selon sa ke YouTube fè konnen, anviwon 720 mil è de videyo ajoute sou sit lan yon fason pou ka toujou gen yon anbyans sou li. Donk si yon moun ta anvi gade tout videyo ki poste nan yon jou sou YouTube, l ap oblije pase 82 zan devan yon ekran yon fason pou l ka gade tout videyo ki poste nan yon jounen sou YouTube. Nan peyi Lachin, depi 25 oktòb 2007 lan, gouvènman an te bloke YouTube pou yon rezon de sekirite pèp lan, men 23 mas 2008 lan, yo ta pral debloke l ankò, men li te toujou sou siveyans. Paske li te remake ke YouTube pa t vle respekte lwa yo, li pa t gen lòt chwa ke bloke l nèt, paske leta te vle kontwole sekirite pèp li, an palan de sa ki gen rapò avèk vi prive, paske li te wè aplikasyon YouTube lan pa t vrèman respekte vi prive moun yo, eksetera, e se yonn nan rezon ki te koz gouvènman peyi an te pran desizyon pou yo kapab retire aplikasyon sa nan peyi a, yon fason pou tout moun ka viv trankil an tout sekirite. Donk sa vle di depi 24 mas 2009, YouTube pa disponib ankò legalman nan peyi Lachin. Mwen kwè ke nou sot tande vrè rezon ki fè chinwa yo pa kite rezo sa yo disponib ankò nan peyi yo, e se si gouvènman chinwa a gen anpil lòt aplikasyon ke li pa kite pèp li an itilize, tankou Google, Snapchat, WhatsApp, Twitter, tout aplikasyon sa yo entèdi nan peyi Lachin. Men ilegalman alèd de yon VPN pwisan, paske majorite nan yo peyi an bloke yo, donk si yon moun gen yon VPN pwisan, li posib pou l kapab enstale l sou telefòn li e delokalize l, yon fason pou l kapab enstale aplikasyon an sou telefòn li e kontinye itilize l nòmal. Men m pap ba w manti, si toutfwa leta ta va dekouvri w ap fè sa, li posib pou gen gwo pwoblèm avèk leta e ou ka pran anpil prizon. Pa ezite di m sa ke nou panse nan espas kòmantè yo, èske nou t ap santi nou alèz nan peyi Lachin san okenn rezo sa yo? Paske nan peyi an, ni Facebook, ni WhatsApp, ni Instagram, ni Twitter, okenn nan yo pa disponib akoz ke gouvènman peyi an pa dakò pèp li an itilize l. Donk di m tout sa nou panse nan espas kòmantè yo, se ap vrèman enpòtan.